pran nwa kounye a pou mete nan esklavaj pou travay pou yo. Ebyen fanmi, rejyon Kap la ki nan Afrik di Sid vin yon koloni pou Lawoland. Se yo menm k ap pase lòd, se yo menm k ap bay nwa yo kòman pou yo konpòte yo, kisa yo dwe fè, kisa yo pa ka fè. E la, ane ap pase, Olandè ap vini, Olandè ap fè pitit, epi ou pral vin jwenn yon gwo popilasyon blan lòt bò sa. Ebyen fanmi m, kòm yo kòmanse gen anpil tan sou tè a, y ap fè pitit, pitit, y ap fè pitit, ebyen sa yo pral vin di, yo pral vin di tè sa a, li pou yo tou. E la gon non yo pral bay tèt yo, yo pral rele tèt yo Afrikaners. E se pa fini, yo pral menm fòme yon lang ki se Afrikaans, se yon sòt de kreyòl ki fòme avèk mo olandè epi mo kèk lang afriken. E pandan m ap di nou sa, lè y al konte nan ane 1700 yo, yo pral gentan jwenn byen rapid 20 000 blan ki enstale yo byen bwòdè nan Afrik di Sid. E se nan menm ane sa yo tou, Anglè yo tou pral fè yon pase sou tè a, pral di qu'est-ce qui se passe? E la, gwo konfwontasyon pral genyen ant Olandè avèk Anglè.